Bob Mike Beats, niggas. Kòm m pa wè Sandrine t ay lekòl, wa rele l paske demen si leve bonè, fò nou ay nan ensto. Dakò. Si manman w pase bò lakay li, ou ret pi prè. Ah, ok, non, m ap rele l. Paske m wè l pa t ay lekòl, m pa konn sa l gen. Ebyen n ale. Bob Mike Beats, niggas. Yo, papi. E jodi a m kwè kou a te pi bèl paske tout timoun yo, kè tout timoun yo te kontan. Oh, ou pa di m, jan m wè w kontan la, ou genlè byen travay. Wi, m byen travay jodi a, pwofesè a byen montre m. E vre? Ebyen, sa vle di m wè Darline pa vle mèt mwen anyen ditou ditou. E fè trik di konsa, an. M pa konn kisa m ba pitit sa, m pa konn sa m montre l. Li t ale. Men yo lage tèmine bonè jodi a. Bon, m pa konn lekòl sa se chanje pou m chanje nan lekòl la, m pa konprann. M pa manzè ban m anyen ditou ditou, sa vle di se yon kòb m ap gaspiye pou granmesi. Se grann mwen. Grann ou dèyè a la, l ap fè yon bagay nan kizin nan la cheri. Ebyen m pral ouvè pòt la. Dakò. Bob Mike Beats, niggas. Ay, gracias, gracias. Me alegra mucho esto. Que tú estés bien. ¿Y tú no cocinaste hoy? Yo cociné hoy, pero ya no hay nada. Ya todo la serví la comida ya. Ahora estoy fregando los trastes que estaban sucios. Ok. Sí. ¿Y cómo pasaste el día? Bien, de bien. Gracias al Señor. Sí. Ok, yo estoy aquí adentro. ¿Y tú cómo te fuiste? ¿Cómo te ha ido hoy? Me fue bien. Gracias a Dios y al Todopoderoso. Ok, estoy ahí adentro. Ah, sí, amén. Pale. Men se yon misyon pou nou. Wi, bòs la. Wi, bòs la. Se yon misyon ki enpòtan e se yon misyon ki trè difisil. Wi, bòs la. Wi, bòs la. Men avèk pasyans, a bon konprann, jan m kòm m konnen nou fò, m konnen n ap ranpli. Byen, bòs la. Wi, bòs la. Misyon. Misyon nou se ki jan l ye? Se fè, se poze san nou, fè tèt nou tè frèt, epi n ap ranpli misyon an. Bob Mike Beats, nigga. Gen yon nèg m gen avè m. Misye rele Mike Khan. Mike Khan. Mesye, misye gen anpil lajan. Misye son nèg, misye son nèg, misye Ozetazini. Misye gen 3 lopital. Misye gen 3 bank. Misye gen 2 òfelina. Men misye, se zanmi m misye ye. Esplike m sa k pase. Cheri, mwen gen yon pawòl pou m di w. Èske w prè pou tande sa m ap di w la? Wi, cheri. Ou konnen m prè pou ou nan tout bagay. Ok. Men, cheri, ou konnen m renmen w anpil? Anpil, anpil. Èske w kwè sa? Anpil, anpil. Jan m renmen w la, èske w renmen m konsa? Alèz, m renmen w anpil, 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 cheri. Enben, men poukisa, poukisa w ap kite m? Cheri, ou pa twonpe w. M ap esplike w sa k pase. Talè, ou gen kè ou di m pa kite m. Avan yè, lè m te vin wè fi a, sa l ye pou ou? Chè, m ap esplike w kisa k te sot pase a. Tifi sa w te wè ansanm avè m nan, se yon ti kouzin mwen li ye. Yon ti kouzin mwen. Se pa madanm mwen, ni se pa mennaj mwen, ni se pa yon zanmi li ye pou mwen, se ke nou fanmi. Konn fanmi rete fanmi, yon ti kouzin. Talè, mesaj sa m wè sou telefòn ou, sa e mesaj fanmi? Hey. Talè, èske w konn wè mesaj sou telefòn mwen? Èske m konn twonpe w avèk li? Alèz cheri. M prè pou w li sa w di m nan. Ou pa konn twonpe m, ni m pa konn jwenn mesaj ou, yon move mesaj tankou de yon lòt gason sou telefòn ou bagay, m kontan sa. M felisite w anpil anpil. Ou konnen m bouke avèk bagay sa? Alèz, se nòmal. Soufrans fi, se pou fi. Soufrans gason, se pou gason. E pa twonpe m twonpe w. M jis jwenn li sou Men talè sa w fè la, ou pa twonpe m twonpe m toujou? Non, m pa twonpe w. Talè w gen la pran m pou yon ti komik. Non. Se yon bagay ou konnen. Konbyen zan nou genyen ap viv ansanm? Misye son milyonè misye ye misye. Sèl sa m bezwen nan men nou la mesye, n ap ban m misyon an jan l te ban mwen l. Bòs la, misyon sou de chèz kounya n ap ba ou on fwa, wè sa m di w la kounya n ap ba w misyon an, sèlman depi w gen kontwòl kontak kay moun nan epi nou tou ba w misyon an. Se mwen k ap voye nou, m pral chèche ban nou la tout enfòmasyon de misye. Ba nou tout nèt on fwa bòs la. Tout enfòmasyon de misye. Misye leve pou nou vin mwen, l ap ban nou enfòmasyon de misye. Misye ap viv, misye ap viv Santo Domingo. Misye ap viv Santo Domingo. Sanble l gen lajan vre mesye. Sa se kay la. Sa e kay la bòs la. Sa se kay la. Ok, ok. M ap moutre nou misye, m ap moutre nou tout enfòmasyon, tout bagay de misye. Misye ap viv nan. Bob Mike Beats, niggas. Ban m di nou sa avan. Misyon an sipoze ranpli nòmal, men piga misye pran kou, piga misye pran bal, piga misye gen anyen. Wi bòs la, piga misye pran kou bòs la. Bòs la, yon kesyon tou, kòm ou te zanmi a misye, èske misye pa frajil tankou. M asèpte pou m bloke tout fanmi m yo, tout nimewo ti fanmi m yo ki gen sou telefòn nan. Mwen m pa di w bloke nimewo fanmi w non. Non, m pa bloke. M pa di w bloke nimewo fanmi w. Bob Mike Beats, niggas. M ap bay medam yo, e kou m ap bay medam yo menn. Hein? Kisa manzè panse la menn? Kisa l panse? E blo m ap blo medam yo, woule m ap woule medam yo. Mesye antre pran zam, mesye prepare nou, sèlman mesye ranpli misyon nou, ranpli misyon nou. Bòs, gade, nou gen bal pou nou tire nenpòt 2 zan avè yo e n ap jwenn moun nan kanmenm bòs la. Anben bòs. M ap tann nou mesye, m chita la m ap tann nou mesye. Ok. Mesye ann ale gade nou pral akonpli misyon bòs la. Bob Mike Beats, niggas. Mwen nan wout la, m ap rive lakay la kounya. Kisa? Grann mwen, ki bò l fè aksidan sa? Gad yon pwoblèm. Ki bò w ye la, lakay la? Lopital la w ye? M mèt rive kote w la? Anben oke, m ap pase kot Dalin nan lòt bò. Men kilè w ap desann sot lopital la? Anben oke, m ap tann ou lòt bò a. Bondye papa, gad yon pwoblèm. Granmoun nan byen pwòp lakay la kounye a yo tande fè aksidan. Men ki bò grann mwen ta prale menm Bondye sa, tout sa se yon pwoblèm wi. Eskize m, mesi. Dakò, nou pa gen pwoblèm. Mèsi. Ok. Eskize m, baz. Eskize m, eskize m. Machin la, wi, man. Epi w oblije ap frape moun, man. M panse w ka wè sitiyasyon an, se yon gason ye tou, ou ka konprann sa k pase a, men se gason ye tou, men demwazèl la k domine m, men. E vre, man. Kòm m wè l t ap vin devan, ou vin, ou m wè w dèyè, ou ka ban m yon ti enfòmasyon de li? Oh, demwazèl la? Yo, ou mèt pale, ou pa bezwen pè non, men. Sa fè kon bòs w ap pale, ou pa ka gen pwoblèm avè m, baz. Non. Ou mèt jis alèz, men. Ou pa, se pwoblèm lajan, men. Se pwoblèm lajan. Se lajan ou bezwen ban m yon ti enfòmasyon, m ka vide kòb sou ou, men. Nou pa gen pwoblèm pou sa, monchè. Si w se yon bòs mèt, ou se yon orijinal, mwen. M ka ba w enfòmasyon de li, mwen, rapid, rapid. Ou pa ka gen pwoblèm avè m, men. Ou vre? Yeah, ou pa gen pwoblèm avè m, men. Ben, fè jès la. Ah, bagay konsa li ye. Ou pa ni, men. Depi yon demwazèl la, ou gen bezwen gen kontwòl li, sa m di w la. M ka menm, oh. Eskize, kenbe sa nan men w, men. Si w wè m ba w sa, pa di maledve, m pa t mache avèk chèk, e chèk m ta sipoze ba w, an blòdè. Ou sipoze jwenn yon blòdè, an blòdè, men. Enfòmasyon m bezwen sèlman, men. Oh. Enfòmasyon sèlman m bezwen. Frè, depi w annik pase la, ou nèk fè yon ti vire konsa, w ap wè yon machin, w ap wè yon amèt kanpe devan la, epi nimewo 54 la ekri sou kay la konsa. Konprann? Depi w rive la, tout bagay anfòm. Epi tou, nenpòt lè a, mwen m toujou poze m la. M toujou poze m la, w ap annik ban m, w ap annik ban m. Yeah, depi w rive la, ou mande pou Jajou, epi m ka ba w tout enfòmasyon yo nèt. Ebyen ok men, pa gen pwoblèm non men, depi w ta ede m, Orijinal ou ye mwen. Depi w ta ede m jere sa men, ata a pye m gen dwa retire w a pye baz. Orijinal ou ye frè. Ya, yon bòs rete yon bòs men. Gade, depi w annik tcheke m la tout bagay rezoud. Ya, pa gen pwoblèm non men. Respè wi frè. Ya, anpil respè patnè. Ya, ya, ya. Ok. Sa men, m deja gen men. Gade enfòmasyon sa la men, misye ban m enfòmasyon an. Yon bòs misye gen, misye gen panse ka gen pwoblèm a yon bòs men. Bob Mike Beats, niggas. Kote l ye la? Bon, antre nou mezanmi. Kòman w ye ma chérie? Kòman w ye mezanmi? Wap fè bèl ti Woy! Pa sa, pitit. Kòman granmoun nan ye? Ou konnen nou te pase la. Nou te vin wè kòman w ye, kòman granmoun nan ye, fanmi. Ou konnen nou pa ka la bon. Granmoun nan pa fin bon nèt non, men y ap fè efò toujou. Se sa l ye. Kòman w ye, Flora? Efò li. Li pa t pale, li pale kounye a, m pa konn si l manje. Men tretman tout bagay nòmal? Wi, non, m ap rete Ou menm pa lage tristès nan ou menm non, manje pitit. Zanmi. Paske m wè w. Manje a pa ka desann. Gad li gentan fin alèz avè m. Eseye manje. Men pa kite tristès la al avè w nèt. Kote pye sa pase la menm? Pye sa mèt di se manje l manje jis yon lè nan tab kousi an lè nèt. Serye muchacha? M tande fè yo pral met pou li. Kòman? Woy! M tande fè yo pral met pou li. Ay Dios, dale gracias al Señor. Sa pral deranje l wi. Zo a gen dwa soti kwochi. Bon e zo a t kraze. M ap priye Bondye pou sa fèt. Quizá, pero toda cosa tiene el cosa lo tiene Dios, pero dale gracias al Señor. Sabe todo. Sí, Dios sabe todo. Yo estaba ahí haciendo una lectura. ¿De cuál? Gloria a Dios. De esta Biblia. Ay. Esta era la Biblia de la vieja. Oh. Ebyen, medam, m pa voye pou m Pero Dios sabe mucho. Dios es el control de la vida de todos. Nouvèl, depi nou pase nou pa wè. Epi tou, tou pwofite tou, ou rete nan kay la, ou pa janm manyen, ou chita. Bon. Epi m santi. E vre, wi. Depi lè grann malad la, pa janm wè deyò non. Mwen pa janm soti. Men m pa gen kote m pral. Ebyen, n ale, n ale. Ann soti, n al fè ti mache, n ale. Nou pa ka chita, ou pa ka chita nan kay sèlman. Yon ti tan nou pral soti. Anben, n ap soti, n ap tann. Nou pral tann ou nan salon. Dakò. Bob Mike Beats, niggas. Bonswa, mesye yo. Talè, mesye, ou pa menm rekonèt mwen. Ou annik wè m epi ou oblije mande m non pou kisa la? M pa menm mande w non, sa vle di, m panse sa pa t ap yon pwoblèm, ou konprann? M panse sa pa t ap yon pwoblèm, donk nou te ka jis akòde konsa. Men talè, kisa w vle? Paske m prese. Sa w vle menm? Non, non, m jis bezwen konn kòman w rele, èske se bò isi a w abite, tout sa. Ya, se bò isi a m abite. Men poukisa w bezwen konn non m? Men èske se yon pwoblèm li ye? Si tout fwa ke. M pa di se yon pwoblèm, men m mande w pou ki rezon w bezwen konn non m. Bon, m panse si sa pa t deranje w, ou kapab jis di m kòman w rele. Mwen menm, mwen se Jajou. Ok, mwen se Kentia. Oh, bèl non, hein? Mèsi. Antouka, felisitasyon pou fanmi lan, donk, bèl non sa. Se vrèman enteresan. Talè, ou fini? Paske m prese. Non, pa sa. Nan ki zòn? Nan zòn ou abite nan, bon, se anba plas la, m toujou sou plas la. Ya, lòt bò m abite, wi. Lòt bò. Wè. Ya. Ok, sa mande pou m ta pase nan zòn nan pi souvan, sa. Pou ki rezon? Men non, depi lè m wè m ap sòti anba, m ap vini ansanm avèk medam yo, san pou kache cheri, m vrèman ebranle, wi. Paske se pou la premye fwa m wè yon moun ki vrèman, postè yo vrèman, vrèman apresyan. Donk, m ta renmen plis kòmsi, si l pa t ap deranje w, ou te kapab ban m nimewo telefòn ou. Poukisa w vle nimewo m nan? Non, pa posib. Non, alò nou te kapab fòme yon amikal, donk ki trè senp. Ou konprann? Nou pa bezwen panse. Talè, ou pa gen madanm? Madanm? Yeah. Non. Non, mwen pa gen madanm. Ou selibatè. Sa se plis ke selibatè, paske menm sinema ke m pa gen, cheri. Sans vous cacher, m panse ke. Talè, tounen m. Se ke ou ka twonpe. Medam, ann ale, tande. Pa mesi ak blabla, blabla nan tèt mwen non. Antoulèka, sa pa mal menm non. Fò l antre nan nas mwen kanmenm. Nèg Kafou wi. Bob Mike Beats, niggas. Pa gen kote demwazèl la rete. M kwè l la kanmenm, m kwè l la. Li di nan nimewo 54. Ah, ah, e la wi. Men li genlè pa la, li genlè pa la non. Pa la. Ah, lakay ou m prale la wi. Yo, ah, monchè, sa k pase? Ah, ou konnen, men, nèg anfòm, men, sa k rive, men, ba ou menm non, men. Ah, monchè, ou konnen la, nèg poze, papa, ou konnen, se pa gen tan, men. Nou gon revèy, nou gon revèy nan legliz la, la, men. Ah, m te di m ap rive nan legliz la, men, pa gen tan non, men. Sa k gen, men. Bon, ah, monchè, ou konnen, nèg poze, papa. Yo, frè, men, ou konnen, men, se zanmi m ou ye, frè. Se on pwojè m gen la, frè. Sa fè m vin kote w la, men, m te di fò. Sa k pase, sa k pase? Fò m pale sa ansanm avè w, men. Se ke men, ou konnen jan bagay yo ye men, bagay yo travay di men, vye moto a banm pwoblèm men. Waw. M pa ba w manti men, on sèl pwojè m gen la men, se kite peyi a wi men. Waw, ou gen pwojè kite peyi a men? Ah monchè, m ap lage m Sendomeng men. Paske men, jan m ap gade la, bagay yo twò di men. Monchè, bagay yo myèl nan men m wi frè. M t ap panse avèk sa papa. Men byen ke madanm mwen lòt bò a, men mwen m poko M poko ka ale. Ah, men ou poko vle ale ou menm. Men ou poko vle ale. Ou konnen nou la frè m, ou konnen nou pa ka kite lèv la konsa nou leve nou pati. Ou konnen gen bagay pou nou regle. Men sa k pase, sa k pase, sa k pase. Frè men, bon m di w men, m pa ba w manti, m gen pwoblèm. M gen anpil pwoblèm men. Pase, m kapab di w moto a pa vle ban m randman. Ay di lè m sòti men, menm yon 200 dola, anba fòse pou m fè men. Bon, e gaz chè men, peyi Dayiti a men, ou konnen peyi, jan peyi Dayiti a ye men, tout bagay yo myèl men. Kounye a la m oblije men, se kite m ap kite peyi an la men, pou m moute Sendomeng, pou m wè kòman m ka ye. Pase, m mèt di w m pa gen paspò. Pase m ap oblije pase anba. Men kòman w fè pou ale? Ah monchè, m ap pase anba fil menm. Menm jan tout moun pase al Sendomeng la, apa gen anpil moun la ou tande yo gwo dyaspora baz. E anba fil yo pase wi. Anba fil? Yo lè ou rive Ayiti ou tande yo dyaspora. Men non, men èske ou gon moun ki pral ansanm avè w? M gon nèg ki pral ansanm avèk mwen. Manzè bezwen m pa gen pwoblèm pou m lage pou m bay manzè tout sa l bezwen. Manzè te bezwen machin, lajan, sa yo jwèt yo ye. E kase m menm e kase manzè sèlman. Oh! Kote m pa kanpe pou granmesi? Mesye, gade son ti zanj, yon ti zanj k ap vini la, frè. Waw! Bonswa, demwazèl. Bonswa, mesye. Kijan nou ye? Sa fè, sa fè, m gen lontan m kanpe la, m ap chèche kay ou lontan. Kay mwen? Wi. Men sa pou fè kay mwen? Anfèt, bon, m jis t ap chèche kay ou, men an palan de sa, ou se Fabiola? Fabiola, non. Nou pa Keila? Non. Ebyen, ou se Stéphanie? M pa youn nan moun sa, mesye, ou pèdi youn. Ah, men, m kwè ke ou se jis ka, ou ka Sterline kanmenm. Jan w fè konn non mwen, m se Sterline? Ah, e wè. Ebyen, mwen, m t ap chèche non an lontan. Ou konnen pa gen anyen ou bezwen? Kenpòt sa ou bezwen, li toujou, menm ke sa difisil, depi ou nesesite l, l ap fasil kanmenm. Men ou di w t ap chache non an lontan, sa pou fè non? Petèt, ou sonje avan yè m te kwaze avè w? Avè m? Ki bò? M te kwaze avè w avan yè, ou bliye? M pa sonje non, ou ka raple m? M t ap vini, ou te frape m, m te gen yon bagay nan men m. Ah, mwen m panse lè sa m te eskize w deja. Non, ou te eskize m, men kanmenm. Ou te toujou ap boulvèse lespri m prèt depi lè m te wè w avan yè. Depi lè m, depi menm jou a, m te vrèman, m renmen w. Sa vle di eskiz m te di w la pa t ase? Non, pou mwen li pa t ase. Men m ka mande w eskiz apre sa pou m antre? Non, jis ou ka kite m degaje sa m gen nan mwen m vle di w la. Se di m pa gen pwoblèm. Li ka al ansanm avè m. Ebyen sa fè wè, bon, kote w ye la menm, se la m ap deplase menm. Nan jou yo la? Oh, m ap deplase menm. Bay souplès monchè. Hein? Oh, bon, bon, m di w, se mwen l ap pran. Ou gentan gen moun w ap deplase bagay sa yo. Bon, m di w, m gentan gen moun menm. Waw, sa bon. Men sa vle di frè, ou konnen mwen menm m pa ka deplase san m pa di w sa. Ay, se sa fè wè m te di fò m vin lakay ou menm pou m kapab di sa. Men pa bliye ke gen moun depi yo pa Sendomeng, papa, malèt yo gentan ranje, yo di yo prale nan semèn nan, bagay sa. Depi nan demen, ou mande pou yo tande yo gentan ale. Men kòman n ap fè? Èske n ap, bon, men e jan w wè la se yon bagay mwen pral achte pou m ale, pou m al fè lakay la, epi aprè sa pou m ka vini, m al benyen, m al mèt rad sou mwen, m al legliz. Bon, depi lè m fin kontre w avan yè a, depi lè sa a, m santi m vrèman renmen w. E w domine m anpil. Se poutèt sa, m chèche anpil enfòmasyon pou m jwenn kay ou, pou m jwenn kote w rete. Epi sou bis w vini an pa menm enterese m non. E vre? Men m panse ou kapab eseye konprann mwen. Petèt m panse avè m ou p ap gen okenn pwoblèm. Petèt m se yon bòs, m gen anpil lajan, m gen anpil kay, anpil machin. M ka fè w vwayaje nan peyi ou vle e pa gen anyen ki kapab pwoblèm avè m. Aprè m te jwenn chans sa. Epi tou mesye, m kwè si m di w sa w p ap kwè m. Mwen pa kwè ni nan lajan, ni nan lanmou, ni nan anyen paske paran m ban m tout sa m bezwen. Men m kwè, m gen bagay m ka fè plis ke sa paran w vle fè pou ou an. M pa kwè nan sa. M panse ke avè m w ap vin kwè nan sa kanmenm. Pa rapò de sa, bon, ou konnen, m vrèman apresye sa tou, e nou di Bondye mèsi pou sa tou. E vrèman, ou pral dèyè a, se vre, men m pa ka di w rete paske m pa gen yon lòt bagay pou m ba ou fè. Ou konprann? Men egzakteman, e byen ke, ou konnen, byen ke ti jan m te konn konstitisyon nan, m pa ka, li pa vrèman bagay, li pa ka reponn avè bezwen w. Vrèman ou prale zanmi, m ta konseye w, ou prale, bon, gon seri de zanmi, sèk zanmi pou pa fè. Rive, nòmal. Men ou konnen mwen menm depi lontan ou dayè ou wè depi tan m t ap wè la menm. M pa janm gen zanmi. A men n ap vire menm. Ann vire non, kòm ou di ou pral sòti menm. N ap vire. Depi w wè kisa w ka fè pou mwen petèt sa vrèman domine m, sa ban m anpil pwoblèm petèt. M santi ke fò m ta gen, m santi ke fò m ta gen w. M ta vle fè tout sa ki posib pou ou. Epi tou mesye m antre. Kijan m ka fè pou m kapab toujou wè w ankò? Mwen, m pa konnen. Eskize wi mesye, se li menm m pale silvouplè. Kisa w ka reponn mesye a? Ki nan kisa m ap reponn li a? Ou reponn li, ou pa gen pwoblèm. Men nan kisa, ki pwoblèm? An poutèt grann mwen malad la, e reponn yon moun ki yon bagay ke m pa deside. Men mesye a gen kòb. Men e pa kòb la ki enterese m. Ay! Bon, kounye a grann ou malad, kisa w ap. E pa poutèt grann mwen malad pou m al fè yon bagay ke m pa deside fè. Men grann ou malad, kote w pral jwenn kòb? Ou pa ban m degaje l. Ki bò l pral degaje l? Men mwen m pa konnen, sa pa se kont mwen, sa se sou kont pa m. Epi tou, abi w vini an bezwen w pou antre nan lòt bagay, mwen pral antre. Ah, mesye a gen kòb. Tante chans ou bann madanm. Kòb la pa enterese m, pou m antre. N a Woy, woy. Bòn chans pou ou. Ka pase wè lakay ou, ka pase wè lakay ou. Ok. Kase w, kase w kanmenm. Hey, mesye, vin pale. Okipe Sterline tande. Ou ka renmen avè l? Wi. Kounya sa vin a yon bi, yon bi renmen renmen. Èske tou kwè kè li pa vre sa fè li vin avèk bi sa. Bon m fon kouch. E kijan w ka ede m pou m gen manzè? Petèt m vle gen manzè, kòman w ka ede m pou m gen? Sa pral depann de jan m pral ka ede w. Non, ou pa ka gen pwoblèm avè m. Se yon bòs m ye. Ou pa ka gen pwoblèm avè m. Ou pa ka gen pwoblèm ni lajan, ni pwoblèm machin. Ou pa ka gen pwoblèm avè m. Ou pa ka gen pwoblèm kòb. Si w ta ede m gen manzè a ta vwayaje, m ka vwayaje. Pwoblèm nan nan mwen. E vre, bon, bon, pou m montre w depi kounya menm, m ap montre w kòman mwen avè w, kòman w pa ka gen pwoblèm avè m. Ou eseye, ou ka eseye, ou ka ede m toujou, bon ti bagay. Eskize m, si m ba ou l konsa, m ta sipoze ba w chèk, men m pa t konn si sa t ap rive konsa. Pa gen pwoblèm. M jis ap ba w ti sa toujou. Eskize m wi si m ba ou l konsa. Mèsi. Non, sa pa, sa pa anyen. Kòb sa w ban mwen? Ha? Ti kras kòb sa. Ti 10 000 goud sa e jwèt li ye. A, yon ti bagay m ba ou toujou. M pa t konn si sa t ap rive konsa. Eskize m, la pwochèn fwa m kwè e chèk w ap jwenn nan men m. Enben oke. Men kijan m ap ka rankontre avè w ankò? Bob Mike Beats, niggas. Se yon bòs, m gen anpil lajan, m gen anpil kay, anpil machin. M ka fè w vwayaje nan peyi ou vle. Mesye sa genlè tonbe sou tèt. Ki bagay renmen sa? Vin di m li bo, si sesi, sa pa enterese m. Men nou pral pran. Ale, m ap tann ou. Men jan w vini tou sòti pou kisa w te nan kouri? Anben, te m di nou piti, nou ti tèt zen vin ba ou. Te m di ou konnen m te pale w de nèg li. A ti gason men an? Wi. Pandan m prale lòt bò a menm, m rankontre la yon fi, gade. Ou sa pate a souflèt ou menm. Men sa m t ap pale a. Wi, men m ta Sakaje m sakaje la souflèt ou menm. M poko di Estelle, Sandrine sa non, m gen pou m rele l pou m di l sa pitit. Gade, e souke m souke l, sakaje m sakaje l, ou menm gade. Ti lanmou sa banm tèt fè mal ou menm, m soufri twòp a lanmou sa. Poutèt sa mwen ni nan lanmou m pa kwè m pa bezwen. Sa k fè sa? Bon, gade sa w ap pase kounye a w wè sa k fè sa. Men, m pa t reflechi byen, men e pa tout nèg ki pou sa non. Ti lanmou sa m soufri twòp, li fè m fè jalouzi anpil wi. Anben ki lè w kòmanse fè de rès la? Anben pitit an nou koumanse fè l. Bon mwen, ou te gentan. M te gentan kòmanse l. Anben, kè m. Sa nou ka fè. M konnen ou menm, ou pa nan bagay sa, m konnen ti son ye. Mwen menm, m pa nan bagay sa pou mwen. Ou menm w ap fè tout tan w. Konsa? Anben, ale pitit, an nou fè l tande. Eskize m bòs la, granmoun nan pran bal wi bòs la. Chita mesye, chita mesye. Bòs la e pa fòt mwen non, misye pa konprann sa bòs la. Mesye, mesye, mesye. Chita mesye, chita mesye, chita mesye, chita mesye, m ap pale avèk mesye, chita mesye. Mesye, granmoun nan pa pran bal mesye. Mesye, granmoun nan pa pran bal mesye, m te gentan pale nou mesye. Avèk misye mwen ye an, pitit, m bouke a bagay sa. Ou menm. Men ou toujou bouke. Wi. Ou pa janm poze non. Ou menm ou la w ap pran youn, pran youn jodi kite youn demen. Frèchman. Se di gen lote y ap lote yo. Fò m lote yo wi. Sa vle di si w te tande jou kaba, m te kaba w, ou pa konn sa? Estaline menm, li pa kwè nan lanmou. Mwen menm pitit. Sa pa okipe sa, sa li ete m pa konn nan alèz. Bon, m kwè nan lanmou. Men imajine w, Sandrine se lote l ap lote, ou menm ou toujou nan pwoblèm. Ou kwè mwen pral frè tèt mwen? Fò m lote wi. Pitit. M p ap soufri. An sa mwen m pral frè tèt mwen nan sa. M p ap soufri, fò m lote. Ou menm w ap lote, Sandrine menm ap soufri. Ou panse mwen m pral frè tèt mwen nan sa? Ou ka frè tèt ou, se yon bagay Konsèy m ka di w pitit, chache youn. Ki moun m pral chache youn nan? Ou malad? Non, moun ta di malad ou menm. Swa sa nou malad, mwen ta al lopital. Ou pou al lopital, ou mande swenyaj. Ou pa renmen menm? M toujou fre, m toujou bèl. Grèf cheve nan tèt mwen chak jou. Poutèt w ap lote. Oh! Mwen sèl sa m ta di w, se lanmou k pote. Se pa lanmou sa w pale la? Wi, se lanmou. W ap kwè nan tonton la toujou? Mwen menm, youn ap lote, youn ap soufri. Mwen menm, m pa renmen moun ki sa w Mwen menm, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen lanmou. M pito ret zanmi an. Dja, m jwenn yon nèg epi tou dja, tout bagay poze. Mwen m pa nan soufri pou gason ankò non mwen. Kè m piti, m pa ka soufri. An men ou kòmanse lote gason. M ap lote. M pa gen anyen nan sa. E sa w panse? Kote m gen kè pou m soufri? Kè m piti. Kè m piti. Si w wè sa, Sterline gen rezon. Sa pou rete lote, lote. Men yon jou w p ap bouke. Menm jan Kentia kòmanse bouke, ou p ap bouke tou? M pa kwè m ap bouke. M pa kwè m ap bouke. Ay, gen sou mwen sou rezo sosyo yo. Gen tout bagay. Ok, bon, sa m fè kounya. M ap fè yon apèl. M ap fè yon mouvman. Kounya m gen tout bagay sou rezo sosyo yo. Kounya m ap fè yon apèl, m pral rele enspektè a. Pou m di l mwen yon nouvèl ki gaye, sa k ap pase, si se verite. Wi, bòs la, fè sa, fè sa, bòs la. Bob Mike Beats, niggas. Alo, enspektè. Ah, ou konnen, m la, m poze, m te lakay la la, pandan m ap fè yon ti gade la, m ap fè yon ti rechèch, m wè, kòmsi m wè gran nèg la, m wè gon pwoblèm ki pase gran nèg la, e m wè yo di m konsa, Mike Canon pran bal, pran bal, m di misye lopital, m wè misye lopital, m wè tout bagay yo, m ap gade, m ap li tout bagay la, sa k genyen enspektè, sa k pase menm, kijan bagay konsa fè pase nan zòn nan, m pa okouran de anyen sa k ap fèt menm, yo pa rele m, ni m pa konn anyen, se sa k ap fèt, sa k ap pase, sa k genyen menm. Waw! Kèt! Ok, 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 enspektè, ebyen, sa k pase la, m sipoze konn enfòmasyon de tout sa k ap pase yo la. Petèt, si, anben, nèg yo pa konn nèg, ebyen, pa gen respè nan zòn nan vre, mesye, ebyen, pa gen pwoblèm non, enspektè. M gon jan m pral jere tout bagay, m ap met tout bagay nan lòd. Ebyen, ok, enspektè, pa gen pwoblèm. Tout bagay trankil, tèt frèt, mèt poze, mèt poze tèt frèt. Ebyen ok. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Wi bòs la, ki nouvèl ou jwenn menm? Sa misye di w menm bòs la? M gentan, m pa nou konnen se yon bòs pa yon jwèt. M gentan konn sa. M gentan kraze nou tout bagay, tout bagay nan plas yo. Gentan met tout bagay nan plas yo. Men bòs, lòt nèg yo, lòt nèg yo pa la bòs la, n ap tou kite sa sekrè mesye pou nou la lòt nèg yo pa bezwen konn. Mouvman sekrè l te ye mesye. Wi bòs la, lòt nèg yo pa bezwen konn. Gen anpil enfòmasyon yo bezwen konnen la, men tout bagay, tout sa k pou pase se mwen k pou di, se mwen k pou ba yo, met tout moun okouran de sa k fèt wi mesye. Epi se mwen menm ki kreye yon mouvman, pa ka gen danje dèyè la vrè non mesye. Bòs la, n ap bwè tou wi. Eskiz bòs la. Bob Mike Beats, niggas.